non pa mwen se Vasti. Mwen se Edly. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo sa m ap di nou mèsi 1000 abòne. Mèsi anpil. Mwen vrèman kontan guys, nou fè mwen kontan mèsi anpil anpil anpil. Mwen swete ke nou toujou abòne, toujou pataje chanèl la pou moun ka abòne, fanmi nou, zanmi nou, ede nou grandi ansanm avèk chanèl lan. Ok, videyo nou pote pou nou jodi a, se yon videyo kote ke mari m pral fè manje pou nou. Sa l ye guys, se sa l ye, manje prefere m. Manje prefere ayisyen tou guys, kisa nou panse l ye? Griye bannann peze avèk pikliz! Yeah! Yes guys, m pap ba nou manti, m pwofesyonèl nan bagay sa yo guys. M pral wè sa paske se premye fwa l pral fè manje sa. Li konn fè lòt manje wi men manje sa m pa ka manje l m ap mete l nan videyo a ok guys nou pral wè li. Ok guys so an nou swiv ansanm avèk mwen guys. Li pral netwaye vyann nan, li pral fè tout bagay. M pap di l anyen. I mean m pa fò nan netwaye vyann mwen but you know m ap kwit li, ou konprann mwen? San netwaye? Oh, oh, nan ki netwaye m te ye? Oh! Ah se pou sa ou k ap netwaye, m pap ba w manti. Non e ou k ap fè l, w ap just pase sitwon. Ebyen ok guys, Ok, sa se griyo an. Wi, sa se vyann nan k la guys. Ok, griyo a. Ban montre yo bannann nan non. Oh non monchè, montre yo bannann nan, mete yo ansanm pou yo wè. Men bannann yo long papa. Ah! Montre yo vyann nan non, gade. Bannann yo long. Oh fò mwen vyann nan konsa. Epi l di l pa vle netwaye. Mwen pral manje li. Li di l pa vle netwaye vyann nan epi gad jan l ap manje. Ok guys, men tout bagay ke mwen pral fè manje yo guys. Sa se vyann nan. Sa se bannann epi you know, zonyon. An nou swiv ansanm avèk mwen guys. Vyann nan, m pa konn netwaye vyann Vasti. Si w vle w ka vin ede mwen. M te di w ka fè. Sa m pral fè la guys, m pral mete sitwon. M pap ba nou manti. Mwen pran dwèt pou mete yon ti asid. Ou konprann? Sa se epis lan guys. Ok. Ok, kote sa w ap met nan sa? Yon ti vinèg, yon ti sitwon. Oh, ok. M ap itilize sa. Sa e pou zoranj? Zoranj, m pa vle zoranj ladann non mwen menm. Ok guys, so an nou swiv ansanm avèk mwen guys. M konnen se yon long process li ye. But fòk, lè w ap cook tou, fòk cook clean wi. Apa w ap mouye tout sa yo. Kisa? Men tout sa yo a. Don't worry about it. Mwen menm guys, m renmen lè m ap fè manje mwen, mwen clean tout afè mwen. Ok? Tout sa mwen itilize mwen tou clean yo. Yeah! M pa fè pil veso sal, m pa sal tout sa yo, m pa sal tout fou. E konsa m renmen e fè manje. Ok guys, so sa map fè la, map prije sitwon an, epi pou sitwon an mete l nan sa. Pran tout dlo a 100%. Pa bezwen pran tout non paske wap bezwen pou vyann nan tou. Yeah, but I know what I'm doing. Oh sorry. Si m bezwen pa yon pran tout. Sorry. Map fè mès la. Sèl la bon mete a. Ok, so an nou gade guys. Medam, map ankouraje nou. Map ankouraje nou challenge mari nou pou nou pou fè jan de bagay sa pou nou tou medam, pou nou wè paske se pa toutan pou nèg la chita la ap pran manje, nap bal manje epi pandan se tan li menm tou l pap fè manje pou l ba nou, ou konprann? So gade. Mwen byen ooh. M pral lave vyann nan. Vyann nan ap lave guys. Video sa byen fèt. Sa m ap voye moute? Ann ale, ann ale. Non, sa m ap voye moute. Ann ale ma chérie, m pap pale anpil ok. Ok. So, men ni. Ok, so, yeah. Manje a pral kwit nan chodyè sa. Mete plis dlo nan sa, nan vyann nan. E vyann nan ki lave la. Ou kwè m bezwen ba l yon lòt savon? Ou kwè m bezwen ba l yon lòt savon? Yon lòt savon? I mean, yon lòt dlo lave. Non, ou pa bezwen ba l lòt. Ok, ok. So, men ni guys. Sa se vyann nan la ki lave. Li lave, so m ap kòmanse mete li. Thank you. Ok. Mete yo nan chodyè a. Sa w pral fè kounye a? Kounye a m pral fè asezonman an. Asezonman pou vyann nan. Kiyè. Ok, men ni sa se bagay la la, m mete youn. Kòm gen anpil, so, yeah, m mete de edmi an. Men ni si n ap gade la guys. Men asezonman an. Ok guys. Èske n ap fè? Men asezonman an guys, men ni. Kounye la m pral mete yon ti sèl ladan. Yes, li pa gen sèl, so m ap mete yon ti sèl ladan. Ok, m mete yon ti sèl guys. M pa two fanatik Maggi. Ok, epi sa se Maggi an. Yon ti poud Maggi. Ti poud Maggi. Kounye la, m pral mete. Gon lòt Maggi ki, gon lòt poud Maggi a. Men ay Maggi ki bay gou an. Maggi sèl la. Atan epi. Ay. Kounye la, sa se poud Maggi koulè a. Ok, sa se pou koulè, guys. Pou ba li koulè. Nou ka wè sa, li vrèman bèl. Mesye, m ap challenge nou wi mesye. Theo, se Ayisyen w ye? M ap challenge ou nan videyo sa Theo. TNR Family. So, m ap challenge ou nan videyo sa tou paske m konnen ke ou pral gade videyo sa pou w fè sa pou madanm ou Nathalie. Paske l ap vrèman renmen sa. Si ke w ba l yon ti bagay konsa, ti bagay lakay. So, m ap tann ou, m konnen w konn fè ze. Nan challenge sa. Ok. Yeah. Ok guys, tankou n ap gade, m pa konn si yo wè. Sa se bèl asezonman an guys, e sa se vyann nan. So, men vyann nan guys. Se mwen k ap fè sa jodi an, men ni. M ap vide asezonman an. Oh, m pa goute l non pandan se tan fòk m goute l wi. Pou m wè si l gen bon sèl. That's good. Pafè. Pou vyann nan ka jwenn tout. Guys, ann swiv ansanm avèk mwen. Men ni guys, èske l byen parèt? Men ni guys. Asezonman an byen tonbe guys, men ni. Ok guys, men ni. Vrèman bèl, vrèman beautiful. Ok guys, so. M pa konn si nou wè sa men. Nan tout sa m fè a byen men ni guys. M mete lwil lan la. Sa gen bè? Gon ti bè mwen silvouplè, gon ti bè mwen. Ok. Gon ti bè mwen. Ou funny. M mete sa. Ok, sa se pèsi an guys. pèsi, m ap mete li tou. So, an nou swiv ansanm avèk mwen. Ok, so, m mete pèsi a. Ok, guys, kounye la m pral mete zonyon an, guys. So, mwen renmen. M koupe zonyon an konsa, guys. Konsa, epi pou m mete li. Fason pa mwen. M pa ka tann pou m manje griyo sa. Ok, guys. Pa nou manti, je m pike m. Li santi bon. Ok, guys, men ni, guys. Sa se griyo mwen m pral fè, guys. Tankou nou ka wè, byen bèl. Li gen bon sèl ladan li, m goute l deja, li gen bon sèl, bon magi. So, men ni, guys. Oh, je m pike. Byen bèl. Byen bèl. Byen bèl, guys. K ap pare, so, lè li kwit, guys, prepare nou pou nou gade lè li kwit, kijan ke l pral ye, ok, guys? So, m mete li, mwen mete li kwit. Alright, guys, so, an nou swiv. Men ni, guys, sa se vyann nan la, mwen prepare, guys. Si n ap gade la, wè, m pa t mete dlo ladan l, e l fè dlo. An nou gade kounye la asezonman pikliz lan m pral fè. Ok, guys, kounye la, tan vyann nan ap kwit lan, guys, mwen pral koupe chou a pou m fè pikliz lan, guys. Sa se bagay m renmen fè anpil, menm lè madanm m ap fè manje, guys, mwen toujou mande l pou m ede l koupe chou pou fè pikliz, e m renmen fè pikliz anpil paske m fè sa byen. Koupe chou a yon bò. Se mwen avèk madanm mwen avèk ti gason m nan sèlman k ap viv nan kay la, so nou pa bezwen anpil chou. Wow, very nice. Ok, so sa n ap kenbe sa, epi n ap itilize sa. Sa mwen swete si nou wè m yon ti jan slow nan bagay, guys, se pa fòt mwen. Kounye la, m ap rache chou mwen, guys. Ban m montre nou, guys, tankou la nou ka gade, èske l byen parèt? Sa se chou, m kwè sa ase. Men ni, li ase. Anpil bèl, bèl bagay wi, guys. Sa vrèman bèl. Chou an rache kounye la, guys, epi vyann mwen la vrèman santi bon, l ap bouyi sou dife an. Epi sa m pral fè la kounye la, m pral fè yon asid pou pikliz la. Yon asid, guys. M pral fè yon asid pou pikliz la. Yes, parèt non pou yo wè w. Men ni, men la madam, li fò anpil nan fè bagay sa yo, pwofesyonèl. Tcheke Instagram li, Vasty Theodore. Yes. Pou nou wè, Vasty Theodore, parèt non, oh. Vasty Theodore, tcheke Instagram li, guys, pou nou wè. Li met anpil bèl manje poste sou Instagram li. So, guys, mwen m ap fè pa m tou, guys, ou konprann mwen, epi pou n al manje ansanm. Yes. M pral fè asid pou pikliz lan, guys. Asid pou pikliz lan, m pral fè li kounye la, guys. So, an nou swiv ansanm avèk mwen. Ban m lave sa ankò. Men ni. Guys, this is good. Kounye la. Ok guys, kounye la m rive nan pozisyon kote ki guys mwen prale fri bannann nan guys. Nou wè sa m ap fè a trè byen guys. Ok, sa se bannann nan. Ok guys. Ou konn kale bannann byen. Lè nèg leve andeyò se konsa. Ok guys, sa se bannann nan, premye bannann nan. Li kale. Sa se bannann nan guys, tankou nou ka wè la guys, sa se bannann nan. So m swete nou byen wè bannann nan. Men ni guys, mwen fini rache bannann nan. So, ann nou swiv avèk mwen. Ann kite sa fin chofe guys, apre sa m pou m fri bannann nan pou nou. Sa se lwil m te mete cho pou m fri bannann nan. M ap fri menm kote. M ap fri bannann nan avèk vyann nan menm kote. So guys, sa ke m pral fè la, kòm vyann sa a fin kwit, so m pa bezwen mete li fè plis tan. Sa se ki l kwit, se yon sèl griyo n ap fè. E m pa kwè mwen menm avèk madanm mwen ap manje tout pou jodi an tou, m ap fri yon pati ladan l guys. So, ann nou gade ansanm avèk mwen guys. So, kòm sa fini, m mete l la. Kounye a m ap chanje. Ooh, ok. M ap chanje sa dife. Ok guys, so, men ni guys. Sa vrèman cho. Kounye a m pral met moso griyo mwen la guys. Men ni, avèk tout sòs la guys, pou griyo a ka byen gou. Ok guys. Bagay malè guys, menm lafimen bagay la fè ta sanble dife a twò cho. But, sa n di. Ok guys, kounye la. Griyo m nan fin fri guys, eskize m sa nou pa fin wè jan ke m fè li, paske men ni men griyo an la, kamera mwen te etèn guys, so m t al remete batri ladan li, kounye la se bannann nan ki ap fri guys, men bannann nan la l ap fri so m gentan mete li n pat wè, lè ke bannann nan pare guys, m a moutre nou kijan bannann nan ye, m konnen anpil nan nou ayisyen konn kijan bannann fèt so men bannann nan ap fri la guys, so lè ke l pare m ap vin moutre nou tout bagay. Ok guys, m rive kote ke bannann nan kwit kounye la guys, so m prale mete bannann nan nan yon plat, m gentan fè dlo sèl mwen, so men ni guys, men ni guys, men sa ki m pral plati bannann nan, men ni wè, pap pap pap. Waw, sa soti Ayiti guys. Bannann nan fin kwit guys, kounye la m pral peze li, yon ti dlo sèl m mete, jis pou bannann nan ka gen yon ti gou sèl, nou konprann mwen. M peze li, m mete sa konsa, epi mwen men li, epi m etire li, m mete l la, m peze sa ankò. Bagay tire so bon konsa. Montre nou bannann nan guys. Ay bannann peze a guys. Sa se bannann peze a guys men ni. Kounye la m pral fri li. Pou m fri li guys m ap mete l pase nan sa. But dife a pa wo non. Dife a pa wo but still li ok. Ok. Bannann nan kwit guys, men ni. Men bannann nan guys. Men nou guys. Men griyo a, men bannann nan guys, se konsa m fè li. Se pa lòt ki fè l, se mwen menm yon gason, yon jèn gason. Ou konprann mwen, se pa sèlman fi a ki konn fè manje, nèg la konn fè manje tou, so pikliz e bannann, ok guys. Alright. Ok guys, manje a vrèman gou, li vrèman bon mèsi chéri. Pa bliye, bay videyo sa yon like pou nou ka ankouraje li, paske li fè anpil efò, li sot pran chalè a, li fè manje, oh my God, MT stop. Can you quiet please? Ok, li fè manje a, ankouraje li, ba li yon like, epi abòne si nou poko fè sa pou nou ka toujou jwenn bèl videyo nou yo. Pa bliye pase sou chanèl li a ki se Hans Edly pou nou abòne ansanm avèl tou. Hans Edly guys. Yeah. Pou nou abòne ansanm avèl tou paske li gen yon pakèt bèl vlog, se vlog li pral pote sou chanèl li an, li gen yon pakèt bèl vlog e nap gen pou nou wè plis bèl bagay toujou ok guys bye Mèsi anpil guys dèske nou te gade ok guys bye epi abòne guys anpil bèl video ap vini Bisous ok guys bye bye.